M ap tou boule sou de lekòl la jodi a menm. Papa m tou deja pa ban m kòb deja. Sa w gen la menm? W ap fè m kouri. Anben. Apa yo kenbe nou bèl jenèt menm? Yo kenbe nou, yo kenbe w, yo te fout wè m. Ah gade m p ap ka al kay vwazin nan ankò non menm. Ou menm ki. Bèl jenèt nou pa t grangou ase pou n pa t ka sipòte pou jodi a non menm. Anben, ok, ok. E ou yo wè, Tòk Chòv? E mwen yo wè, yo depi m la yo p ap konnen w la tou. E ou mache twò pre m, Tòk Chòv. Sa w genyen? Ou mache twò pre m, Tòk Chòv. W ap jwenn. M te fout ou kou wi. Se bèl jenèt menm. Ah, kontra m koupe menn. Jan ti lari visye menn, kounya m p ap ka bay ankò non menm. Avèk ti lari a manje kay moun nou e pa sa n fè pou n viv nou menm. Ti lari gen 5 an, fò l ka brase wi menn. Mwen menm depi ak 2 zan, 3 zan mwen m ap brase mwen menm.